Jan w pale a kankou w ap di moun yo si yon bagay pa fèt se pa ou menm. Kounye a m di moun yo jan ou menm w ap pale si se konsa w te fè aksyon lè konsa kote w ye a la yon biyè avyon ni pou mwen ni pou ou pa anyen. Yon biyè avyon ni pou mwen ni pou ou. Ay men rize. M mèt pale? Ah Niki, e pale n ap pale, ou mèt pale. E pale n ap pale. E jan w vle y ap fè l la, ou vle fè l kankou yon jan, e non, e si e pa yon bagay pa fèt, e pa ou menm. E tankou se yon moun ki fè aksyon. Pa di m pale guys, pa di m pale, paske nou vle tande bagay men gen bagay ki pa enpòtan pou pale. Mwen, m se yon moun kote m ye la, m pa renmen plenyen. M pa renmen plenyen, men e si te gen plis kole sere, te ka gen plis efè. Kole sere a pa bon ke kiyès li soti, kiyès ki antò? Pandansetan Ou gen moun avè w? Kòmsi m wè yon fi pase la. Non, ki bò? Nan genlè nan telefòn paw la. La nan lè sa a? Mesye. Men man blag. Men man blag. E si w wè m dèyè w la, pandan w ap pale avè m nan la? Ou menm ou ka dèyè m nan. W ap di w nan bouch mwen, pa bay. Ban m pa pale, m pa pale. E pa bay, e pa bay, kòm e bon bagay k ap janm fèt. Mwen menm dèyè w la? Mesye rete serye wi guys. Nou tande jan l pale, tout pouse m ap pouse tèt mwen ba li l ap pouse m lòt bò wi. Non, enben ou di m sa, ou di m yon pwòblèm tou. Jan w di e pa yon bagay l ap janm fèt la Merizier, kòmsi èske nou tande? Fò m gen karaktè Merizier. Oh, fò m gen karaktè cheri. Jan w di l p ap janm fèt la, fò m gen karaktè. Non, kankou e pou m ka pwouve w kankou se sa w ap di yo, e pa aksyon k fèt vrèman. Èske w konprann? Se pa, non, Merizier, ou pa ka di sa. Kounye a, m te ka kòmanse pale la, w ap tande bagay. Ou, si m pale fò w di wi, sa m di a se vre. Depi l verite, m ap di w e vre. Konsa m ye. M pa ka bay manti, ou konnen m p ap bay manti tou. Non, e sa fè depi m nan deba avè w, depi w di yon bagay. Wè talè a, ou di sa, ou di sa, ou di ou konnen w pa t ap bagay. Si m kontinye avèk sa m t ap di a. Non, sa pa anyen. An nou kite kantik 100 bri la tande Merizier. Ok. Ou gen dwa pa konprann paske. Men sispann, sispann akize moun lè w ap di konsa. M pa akize w. M pa akize w. Ou wè la m pale avèk tout sensèrite Merizier. M pale avèk tout sensèrite e ou konnen lè m pale nan telefòn avè w m di w sa m pale avè w ak tout sensèrite. Ou pa ka di ou pa wè sa lakay mwen. Si w pa eseye ou p ap konnen si l bon. Oh oh. Ou chita kòmsi e mwen k pou fè tout bagay. Li pa fè sans. Lè m di w tèl an tèl fason, ou pa okipe m kon chen. Lè m di Merizier tèl bagay, tèl bagay, ou pa okipe m. Bon, si m ta di aksyon k touye koukou a, e konsa yo di? Aksyon? Kou k tiye koukou. Ah! Si m ta di sa la, kounye a w pral tonbe ri krak, krak, krak. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon. Ou pa konprann mwen. Mwen e konsa m ye. So, you know, I do what I have to do. M fè sa m gen pou m fè, jis pou m ka kalme m, pou m rete, konprann? But, Tankou mwen, ou santi m pa fè anyen? M pa ka di sa non, Merizier. Ou ka wè w fè e mwen k pa wè l. Enben, di w di m pa fè anyen la wi. M pa janm di sa, Merizier. Depi w wè w fè, ou fè, men ou ka fè m. E di m pa fè ankenn efò menm mwen menm? M pa janm di sa, Merizier. M pa janm di sa. Ok, ki pi gwo efò w fè nan pati sa la? Sensè. Nan pati mwen menm avè w? Yeah, sensè. M rele w, nou pale. Ri ban m wè. Ri ban m wè. Bon, m di w. M rele w, nou pale. Merizier souri ban m wè. Sa vle di m ap bay manti? M pa rele w? M te mande w pou m al wè w. M te mande w pou m al wè w. M pa fè? Tu parles avec moi? Wi, avan m pale Niki, m di w m te mande w pou m al wè w. Èske m pa fè toujou? Wi. E ou menm fason w pale, si w t ap fè aksyon, monchè lè konsa, lè konsa bagay yo t ap ye. Lòt la rete reponn. Reponn kisa? Wi. M al wè Merizier, guys. Merizier ap bwè dlo. Sa w di la? Anyen. M p ap pale, m p ap pale sa. M p ap touche pwen sa. Talè w di yon bagay la wi. That's good. M pa konn sa k ap pase. M pa konn sa k ap pase konsa. Toudenkou m wè m gon volim lanmou k ap degaje pou ou men. M pa konn ki kote l soti but I don't know. Genlè chalè pa m nan k ap bouste w la. Bon, byen petèt. M pa konnen sa k pase, ki kote bagay sa soti. Wi, chalè pa m nan k ap bouste. Jis kote w ye a la, Niki? Eh, ou pa bezwen pre m non pou chalè m nan frape w. Ou pa wè depi ou wè m, depi n ap pale, ou gon ekstra kè kontan? Ou bliye tout bagay? M santi sa wi. Ki jan w fè konnen? Non, m ka wè sa nan vizaj ou. M santi sa. Ebyen, kilè l ye la nou rete la de je nou kale. Avan m ale, avan m desann. Ou pral di konsa e pa mwen, e pa w pou di m sa, se mwen k pou konn sa pou m fè. Paske m fè tout sa m gen pou m fè yo deja. Kounye a ou menm ou di m pa fè anyen. Kounye a ou pral di m kisa m gen pou m fè. M pa janm di w pa fè anyen non Merize. M poko janm repete sa la non. E bagay m pap janm di w nan lavi non. M pap janm di w pa fè anyen non. Ou pap janm tande Nikita di w pa itil oubyen w pa fè anyen non. Non, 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 non. E pa itil, e pa nan sans sa non. Lè w di. Non, mwen menm ki pap janm di w li, ou pap janm tande m di w ni w pa itil ni w pa fè anyen. Prezans ou senpleman, tande w senpleman se yon pakèt bagay wi. Ou konprann? Kanpe la avè w ap pale la a, ou konprann? Se yon pakèt bagay wi papa. Lè kwa m te gen dwa nan kouri la nan dòmi an wi. M te gen dwa ap fè move rèv wi. Ou wè la m pral dòmi tèt frèt wi papa. M pral dòmi ak yon kè kontan. M ka fè rèv maryaj wi aswè a. M pral panse avèk souri w vizaj lè w ap gade m la. Epi koulè sa w mete a. Nou pap dòmi nou menm. Men longè kòmantè nou. Si jan m wè nou tap nou tap ekri a e konsa nou te chèn tap tapote. Men, lè kon a m te gentan kite isi m tonbe Ayiti. Ou fè m anvi mande w maryaj. Men yo vid wi, yo disponib. E si w pa fè l, m ap fè l. M prè pou tout kote w wè m ye la. Tout ti vis. Ou gen pou wè, pi fò nan nou ap dòmi. Joanne ap ekri anba live la. Tout m gen pou nan dòmi. Enben zonbi yo ye. Zonbi yo ye. Renmen w vre non, bebe. Sa e bagay ki regade w, li pa regade w cheri. Yo toujou konn moun pa renmen moun. Sa e pwoblèm mwen. Bon Merize te mèt pa renmen m, m ap fè Merize renmen m. Sa m ba l pote pou mwen. Kijan yo fè konsa? Yo toujou konn moun pa renmen moun. Konsa yo te pran, yo te pran, yo te pran zòt. Oh, Merize pa renmen w. Y ap woule l. Ou pa renmen Merize sesi, ou pa renmen Merize sela, e nan tenten y ap pase. Yo toujou konn moun ki renmen moun, moun pa renmen moun. Okipe yo, yo ka enpeche m. Kounye a moun sa yo te ka kite la, yo ka fè m pa avè w Merize. Konsa yo te pran vwazin nan la, oh, sesi, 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 sela. Yo jwe nan tèt li kounye a, kounye a nou vin la, nou vin la ankò. Pawòl moun sa yo pa ka fè m ni moute ni desann. Nou genlè vin la ankò? E pa bò kote m nan y ap vini. M ap voye yo anlè m pa trap. Dayè mwen, depi w wè m damou, m pa pran konsèy. Genlè panse, genlè panse Nikita e zòt vin ap jwe nan may li tap vin bay chalè. Kot sa Bon yè tou ou wè m nan TikTok la m pa gen kole pye se m pa gen baz. E bagay ou wè sa Merize. Pa gen yon pwoblèm ki pral pase la. Lòt la sot kote l soti l gentan foure 2 pye devan l Merize pa renmen w. Kòman w fè konnen? Ou nan kè m? M pa lè n pral limen nan mouda l aswè a la. Siwo. Moun nan soti pou l kraze yon bagay san bagay poko menm fèt. Li gentan vin kraze. Nan wout nou ye wi. Bati n ap bati wi konstwi. M pral limen yon balèn nan mouda l pou l pa janm di m ou pa renmen m ankò Merize. Pou l pa janm. Ok. M pa renmen Nikita. M pa renmen Nikita. Nikita renmen m? Fò m poze nou kesyon sa a wi. Paske nan bò kote pa m nan, m wè tout moun y ap di. Yo pa renmen m? Yo renmen w. Nikita m gen zanmi m ki rele m. Gwo zanmi, e pa ti zanmi piti non. Gwo zanmi. Wi. Entèl, entèl? Ki di m konsa pou m marye avè w. Entèl, entèl? Paske w renmen m. Entèl, entèl, Merize. M pa vle pou sa l di a. Non, ki entèl? M pa, ki entèl? Gen moun ki di m. Bon, ki nou fè konsa? Nou te gentan ap site non moun. Ki moun isi fè konsa? Wi, men, m konnen yo anba gon non. Moun isi, ou gen dwa pale yon pawòl la, epi gentan yon foto kole nan pawòl la, wi. Ou pa pale a moun, non. A moun, foto yo pran yo kole a, pa moun sa w pale, non. Pa gen anyen pou l wè. Gen yon lè, gen youn ki fè m sa, m di non, m pa pale avèk besti, besti, Merize, nou pa ka fè m sa. M pa gen yon rapò pou mwen ansanm avèk besti w non, Merize. Lòt la kole foto a avèk ti sa m di kareman, wi. Sa vle di, se yon ide.